Ide a soti Sendomeng, paske se Sendomeng m te ye. Epi m wè Dominiken yo ap vann ji kann. Epi mwen menm m chwazi fè l nan peyi m tou. Non sèlman sa, bon, e lakay nou kann rete. Nou gen yon pakèt richès lakay nou, se paske nou pa chèche kwè nou pa fè kòb nan yo. Mwen menm yo rele m Normil Maxineau, mwen se moun Piyon. Se moun Piyon. E premyeman m chwazi travay isit nan peyi m. E paske m fè anviwon m gen 15 an ap viv an Repiblik Dominikèn, men m wè e pa sa ki lavi a. Aprè sa m chwazi e travay nan peyi m. Byen ke ou konnen, nan peyi w yo toujou, yo gen dwa banalize w konsa, ou konprann, men nan banalize moun nan e sa k fè nou rive nan yon eto nou gon seri de richès nou pa ka jwenn kòb yo. E anplis tou, gen sa k rele konplèks lakay nou tou, moun nan chwazi twò wo nivo oubyen gen kolè, ray, sa petèt li pa chwazi fè yon seri de travay nan peyi a. Men mwen menm m te mèt jan w wè m ye la, mwen se yon nèg ki, premyeman m gen Jezi, dezyèmman mwen se yon travayè, e m chwazi travay nan peyi m e fò m gen kòb. Ji kann enben kòman l fèt? Premyeman n al nan jaden nou, nou koupe kann nan, n al avè l lakay nou, madanm nou lave kann nan pou nou. Aprè l fin lave l epi nou moute l nan yon moto epi nou vin lave l avè l epi nou vann li, epi fini. Yo di l bon pou vann, se vre? Yo di l bon pou vann, se vre? M gen yon kouzen m ki aprè m sot Sendomeng, li di m konsa, poukisa m pa pati? M di non, m pa chwazi pati, m chwazi ret nan peyi m. Aprè sa, l di, enben, fò w fè yon bagay. M di wi, m ap fè yon bagay. E m ap fè yon bagay ke moun poko genyen. Li di m sa l ye, m di fè m jwenn yon moulen. Li di m ki moulen? Epi moute sou nèt, epi nou chèche yon moulen, epi lè l vin dekouvri sa, epi li chwazi fè l rantre pou m Ayiti. Paske moulen sa soti Bèljik. Epi premye jou m lanse biznis lan, menm misye etone paske e lè l gade pou wè moun ki kouvri biznis lan, e se m di w se yon bagay ki ka rantre anpil kòb. E ou konnen kòb la p ap rantre an yon sèl kou. Men si ou kontinye travay, se si kanmenm w ap sot ak yon bagay. Non, si m ap fè l pa jou, m ka rantre, gen de jou m vann pou 4, 500 dola, m vann 600 dola, m vann 700 dola, 800 dola. Men ou konnen tout pa rete pou mwen. Paske fò m achte glas, fò m achte kèps, etsetera. Men, kanmenm m ap jwenn yon bagay rete pou mwen. Biznis lan fè kòb. M peye lekòl pitit mwen, m manje, li fè kòb. E kanmenm m ap, si m, kanmenm m gen k rete. M gen k rete, e fò m gen k rete, e si moulen an gon pàn. Fò m gen k rete. W ap panse, fò w byen panse. Mwen anpil kote la, m wè se anpil kòb k ap gaspiye, pa gen nèg ki pou pran yo. Alèz. E menm si ta gen yon moun k ap vann, yo ta gen menm machin, li p ap nwi m nan anyen, mwen menm m p ap nwi l nan anyen. Paske depi mwen menm sèl m pa ka bay ji kann nan vil la. Mwen menm sèl m pa kapab. Alò, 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 gon lòt bagay. E gen fason m fè l la. Paske lòt moun yo ta sanble, paske ou konnen m pa moun Hinche. Ta sanble, yo pa fè l menm jan. Alò m pa konnen. Men mwen menm pratikman, menm si ta gon moun k ap fè l menm jan avè m, li p ap nwi m nan anyen, mwen menm m p ap nwi l nan anyen. N ap fè menm bagay tankou Lo ak Abraram. Chak moun pran bò. Epi n ap fè kòb la. Mwen, mwen se yon kiltivatè tou. M gen anpil kann mwen menm. E m chwazi plante anpil kann. E jiska mentnan la, m ap plante kann. Ki bò ou vle rive ak biznis sa a? Kòman? Jis ki bò ou vle rive ak biznis sa a? Ki objektif ou? Objektif pa m, m panse travay pou m gen kòb. Pou m gon mezi, m pran swen pitit mwen. Mwen marye, m gen 3 pitit gason. M chwazi fè biznis pou m edike yo. Epi pou m gen kòb pou m manje tou, anvan m mouri. Paske m pa konnen. Se sèlman Bondye k konnen ki distans l ap rive. Men mwen menm m pa ka di w sa tou manti konsa.